Mwen di Bondye mèsi paske l ban m posiblite sa a pou mwen kapab fè yon ti pale avèk tout jistisyab yo e tout moun nan depatman Grandans an jeneral. Mwen di mèsi avèk laprès ki ban m posiblite tou pou mwen kapab, pou li ka fè vwa m rive bò kote tout moun ki fè pati de jiridiksyon an. Alò, jodi a nou te deside fè yon ti pale sou kesyon asiz. Li pa yon sekrè pou pèsòn ke nan peyi a te gen 18 jiridiksyon, gen 2 ki vin ajoute ladan l, ki vin fè 20. E kòm de fèt, n ap tande pasi e pala, tout lòt jiridiksyon yo ap fonksyone, tout lòt jiridiksyon yo ap fè asiz. M ap pran le ka sèlman de jiridiksyon Ansavo, bò kote kòlèg mwen, zanmi m, Dwayen Sensi. Jodi lendi 20 jiyè a, asiz kriminèl li, avèk asistans de jiri ap kòmanse. E asiz kriminèl li, sesyon asiz kriminèl li san asistans de jiri tèmine semèn sot pase a. Alò, konsa, jiridiksyon Jeremi se yon jiridiksyon menm jan avèk tout lòt. Kòm mwen te di li nan prestasyon de sèman m 4 novanm dènye, 2025 dènye, mwen te di mwen ta swete, mwen vle pou ke jiridiksyon sa, pa pou l antre an konpetisyon avèk lòt jiridiksyon, men kanmenm, si e sèlman si ap genyen yon nòt global pou yo ta bay, pou yo konte l pami jiridiksyon k ap byen mache nan peyi a. Se te yon volonte ki lakay mwen, ki nan san m, menm jan lèske mwen t ap travay nan Palèdjistis Okay kòm jij denstriksyon, mwen te fè tout sa k te depann de mwen pou m te mete menm yon sistèm ki espesifikman lye avèk kabinè m, pa pou m te kapab jwenn vantilatè pou m kapab kouri dèyè chalè, men se pou m te ka pase bokou plis tan nan kabinè m, nan tribinal la pou m travay, paske dosye kabinè denstriksyon yo te anpil. Konsa, sa te pèmèt ke mwen pwodui rapò mansyèl mwen chak mwa. M pa bezwen konnen si gen yon lòt jij ki te fè l, ki te konn fè l, men mwen konnen m te fè l. E se pa pou san rezon, le 5 novanm 2023, CSPJ li menm te dekore m o nivo nasyonal a lotèl Karibe. Konsa, le 4 novanm mwen te prete sèman e le landmen 5 novanm, se te premyè korespondans ke m te pral adrese a komisè di gouvèneman pou m te solisite dosye penal yo, dosye pou asiz an eta yo. Mwen te fè l yon fwa, mwen refè l 22 desanm, mwen fè l an fevriye, mwen fè l an mas, mwen fè l an avril, yon fason pou m di, si m ap antre lan yon jiridiksyon, gen komisarya, gen tribinal premyè enstans, gen tribinal de pè, kanmenm gon prizon, e prizon se la kote yo mete moun, e fò souvan, de moun ki lan prizon pou de bagay ke yo fè, ke yo menm tou konsyan ke yo fè, e gen de moun tou, yo lan prizon, se de moun yo plase lan prizon, yo mete l la pa rapò avèk yon bagay ke yo repwoche yo, men pou otan ki pa oblije yon enfraksyon ke yo te komèt. Alò, fas avèk kanikil sa a ke tout mond lan ap travèse, ap sibi nan moman sa a, fas a chalè sa ki genyen, pafwa ou menm ki lakay ou, mwen lakou ou, e gen pyebwa ladan l, ou pa kapab menm reziste, menm lè w ta do touni oubyen avèk yon chemizèt, m pa bezwen di w pou moun ki nan prizon. Malerezman, tan ale, tan pase, pandan ke w ap tande lòt jiridiksyon gen asiz, ebyen, dans la juridiction de Jérémie, nou te vin resevwa de lo dosye nan dat ofisyèlman ke te resevwa nan dat 13 jiyè k sot pase la. Lòske mwen te resevwa de lo dosye sa, youn pou òganize asiz avèk asistans e lòt la pou òganize asiz san asistans, mwen te di, konfòmeman aux dispositions du décret du 22 août 1995, li di ladan l ke vakans jidisyè yo, li kòmanse apati de dènye vandredi mwa jiyè e pou louvèti dè travo jidisyè ap fèt premye lendi mwa d'oktòb. Lòske m resevwa de lo dosye nan dat 13 jiyè, lè m panse a vakans jidisyè ke ki se yon dwa ke chak majistra genyen pou. pou ke lòske l fin pase yon ane jidisyè pou l ale nan konje, pou l pwofite fè yon travay ke petèt li pa t gen chans fè pandan lane, mwen te di se te byen pou m te òganize yon Assemblée Générale des Juges. Mwen te fè l nan dat 17 ki sot pase la e mwen te envite le bâtonnier de la juridiction, de l'ordre des avocats de la juridiction, mwen te envite reprezantan bal la ki te reprezante pa Mèt Sam Kid. Konsa, diskisyon te fèt, deba te louvri pou ke nou gade. Pa rapò avèk dat nou resevwa dosye yo ofisyèlman 13 jiyè e dènye vandredi menm mwa jiyè sa a se konje, se vakans jidisyè, nou te di fòk ke jij yo, nou chita avèk yo pou nou jwenn avi yo sou sa. Konsa, lè w teni kont de dosye ki pral nan asiz, an patikilye asiz avèk asistans de jiri, sa gen anpil fòmalite pou ranpli. Premyèman, pou w kapab touche tout manm jiri yo nan diferan komin yo, depandaman de ka ki pral trete yo, gen anpil fòmalite pou ranpli oprè de tribinal de pè chak komin yo, pou voye lèt ale, pou sansibilize jiri an, pou yo kapab vini patisipe nan sesyon asiz la. Lè w konnen yon asiz avèk asistans de jiri, ou pa ka fè l san debou. Fò gen mwayen, paske gen asiz, gen yon dosye ou gen dwa pase nan yon asiz sa avèk asistans ki pran yon jou konplè, ki pran 2 jou, ki pran 3 jou, e ou pa ka ranvwaye l paske ou fatige. Lalwa pa bay posiblite sa, paske jiri a ou pa ka di l al lakay li pou l retounen, sinon li pa t ap rele yon jiri, paske moun sa yo, kote yo soti, fòk ke ou mobilize yo la nan tribinal la jiskaske yo rann vèdik yo. E pou fè yon bagay konsa, fòk ou prevwa dekwa pou kapab bay yon rafrechisman a moun k ap patisipe yo. Fò prevwa manje pou jiri yo. Fò prevwa manje pou polisye k ap akonpanye akize yo. Fò prevwa manje pou bay grefye, pou bay isye, jij, komisè, avoka, eksetera, tout sa k ap patisipe pou travay la kapab byen fèt. Konsa, pou jwenn mwayen sa, se pa chak jij ki pral konplete nan lajan, nan salè yo ba yo pou fè sa. Se a CSPJ yo pral adrese e ki pral pran yon ti tan pou yo prepare l administrativman pou yo fè chèk pou yo voye vini. Alò, lòske mwen te resevwa dosye sa yo le 13 ki sot pase la, mwen te di kategorikman, matematikman, yon asiz avèk asistans de jiri li enposib pou l ta òganize nan jiridiksyon. Se byen domaj, nan lòt jiridiksyon yo, kòm mwen te di l talè a, Ansavo toupre nou la, gen yon asiz avèk asistans ki kòmanse maten an. M p ap di sa fè mal, men sepandan, mwen note ke lalwa di ke dwayen an, se pa li k pwodui dosye. Dwayen yo pa pwodui dosye. Tribinal la, li travay sou de dosye, men au regard de la loi pénale. Tout dosye k ap gen pou antre nan tribinal, pou ale nan kabinè denstriksyon, se nan pakè pou l soti. Au regard de réquisitoire informé commissaire du gouvernement, l ap voye dosye sa nan dekana devan dwayen e dwayen an pou bay konpetans a kiyès jij denstriksyon li estime ki kapab tande dosye sa. Jij denstriksyon an fin enstwi afè la, li gen pou l retounen dosye sa pa kanal grèf tribinal la pou retounen nan pakè. E lòske pakè li menm fin resevwa dosye sa avèk òdonans ladan l, li gen pou siyifye l a pati yo. E si e sèlman si ta gen griyèf ki pote a youn nan pati sa yo, lalwa di ke yo kapab fè apèl a òdonans lan. E si nan delè enpati pa lalwa, yo pa fè apèl, komisè di gouvèneman an ap di ke pa gen apèl ki fèt lè sa pa youn nan pati yo, e kòm de fèt, l ap prepare ak dakizasyon, e lòske l fin prepare ak dakizasyon l, l ap kapab di dosye sa li an eta pou resevwa jijman. Lè sa a, l ap retounen fè apèl a dwayen an toujou pou dwayen an di, mwen resevwa yon dosye, mwen resevwa yon grenn dosye, mwen resevwa 5 dosye, mwen resevwa 10 dosye pou mwa sa a. Avèk sa, m ap òganize yon asiz kriminèl san asistans de jiri, paske lalwa di, pandan tout lane, kapab gen otan de asiz kriminèl san asistans de jiri ki fèt, depandaman de ki kantite, de ki volim ki disponib. Se byen malere, nan tout dosye sa yo, mwen jwenn pou la majorite, Se de dosye ki gen òdonans ladan yo, ki gen plis pase 1 an, ki gen plis pase 2 zan. E gen menm moun nan prizon an ki gen 10 an ki poko janm jije. Gen yon ka, se yon ka de vyòl, pèsonèlman, mwen gen enfòmasyon ke m verifye apati de achiv tribinal la ki ranvwaye 3 fwa deja. Alò, se pou di ke a tout popilasyon ke mwen menm mwen vini travay ansanm avèk yo, daprè volonte Bondye, ke si pa gen asiz menm jan avèk tout lòt kote yo, te genyen apèl ki te fèt pandan tout ane a pou m te mande dosye, pou m te jwenn dosye. E kòm de fèt, aprè reyinyon avèk jij yo, gen yon bon pati ki te di, Nul ne peut bénéficier de ses propres erreurs, à savoir que si se nan lè sa a pakè voye dosye yo, yo pa kapab al kosyone l. Men, te genyen de kè ki te swaf tande pale, sètadi di jan prizon sivil la ye a, ann fè yon jan. Te genyen yon majistra ki te vrèman ensiste, se te majistra Litan Saintelus, pou ke nou fè asiz la. Mwen menm, moralman, m te genyen obligasyon pou m te patisipe ladan l, paske m konnen sa vle di, sa l vle di alòske yon tribinal premyè enstans, yon jiridiksyon tribinal premyè enstans pa gen asiz ki fèt ladan l. Mwen te di, kèlkeswa se yon sèl grenn afè ke m t ap genyen pou m afiche e ke se mwen ki pral tande l pou make asiz la, m t ap fè l. E erezman, le kote imen, li te o randevou kay chak jij ki te genyen de diferant pozisyon kontrè, epi yo te aksepte pou ke n fè asiz. Pou l ale odela de 31 jiyè, sètadi dènye vandredi mwa jiyè, se li make ouvèti, m ta di make vakans jidisyè a, ke chak jij gen posiblite sa pou yo kapab pwofite, pou yo kapab òganize yo, al fè yon ti vwayaj, pran swen fanmi yo, eksetera. Men jij yo te aksepte pou yo ale odela de 31 jiyè a. Konsa, yo te pran desizyon pou ke fòmalite administrativ yo nou fè yo, pou ke nou òganize yon sesyon asiz san asistans de jiri k ap kòmanse lendi 27 k ap vini la. Konsa, aprè volonte Bondye, nou espere e nou kwè ke nou poko genyen nan jiridiksyon an. Sa la va chanje e ke pwochènman, na va gen plis asiz, plis mobilizasyon ap va fèt, plis konsyantizasyon ap va o randevou lakay chak aktè yon fason pou ke travay la fèt. Se byen malere ke se nan faz sa a nou pral kòmanse, men kanmenm, li te enpòtan pou mwen te pale avèk popilasyon an, paske mwen vin travay pou byennèt yo o nivo jistis, mwen vin fè sa k ap fè yo plezi, mwen vin fè sa y ap espere ki bon nan lajistis.